bezwen yon jeran. Men, poukisa tout bagay sa yo, cheri? Kijan poukisa tout bagay sa yo la? Ban m di w, poukisa nou gen ti kenbe ak dlo dodo la? Fon fren, fon fren. Sa m te di la? Talè. Oh, oh, kouzen, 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 vini. Talè, ban m pale. Kote w sot la? Non, monchè, m bon. E pa lakay nou w ap vin antre ak bagay sa. Retire l nan tèt ou. A non koze, pa, sa m di nan nou poko janm di mwen, kouzen. Pa tande. Kouzen, kijan w konprann mennen nan palman la? Kouzen. Ou pa tande madan Maria mande mesye Maria a jeran, frè m. Oh, kouzen, sou ki tan vèb sa konjige? Oh, oh, ban m. Kouzen, ma mande w la baz, kouzen. Gade, oh, m ap chita, mesye. Oh, oh, mesye, ou pa ban m respè nan ka la. Ban m di w kouzen. Bon, m mande w sou ki tan vèb la konjige, yo pa ka di m non. Pa bon, yo pa ka al lekòl. Ou wè sa m t ap di w la? Ou wè kijan ti mesye yo soumoun, ou wè y ap lage pis sou mwen? Men, kòman sa ti mesye? Bon, m gen youn ou gen youn ti mesye m yo. Yo twò frekan! Kiyès ki gen pis la? Ki gen pis la? Ant nou de a. M plis kwè misye gen pis la. Men menm ki gen pis la. Mesye fout nou deyò la. Non, non monchè kouzen. Mesye fout nou deyò la. Non, n ap sòti men pa mete n deyò. Bon, mesye fout nou deyò. Talè kouzen. Kouzen, w pa konn sa k pi dwòl la non. Wi kouzen, di m non kouzen. Kiyès ou konnen yo pran kòm jeran isi a? Kiyès? Mwen e Mavo wi. Oh oh. Mesye fout nou deyò. Fout nou deyò la. A m pa sòti. Mesye fout nou deyò. Non, yo sou mwen mesye ya. Fout nou deyò. Oh non. Ah, ou pa, pa mwen baz. Pa sa misye di la? Bann chen. Fout nou deyò mesye. Wè, wè men. Wè se pa lide m ki pa di m sot deyò, m pa sòti non men. Fout nou deyò. Fout nou deyò. Cheri. Cheri. Sa w genyen? Ou wè aksyon ou vin fè la? Ou kwè e ou k fè yo frekan konsa? Desann kò w tande cheri. Bon, m fatige chouchou. Arete kò sou mwen! W ap di m ou fatige a, sa m ba w regle al kouche. E sou mwen w anvi kouche? Fanm sa li bourik ni nan pawòl ni nan aksyon. Ay gèp! Kote w pral la? M poko fini non. Toujou. E ou k konnen? Sa w ap di toujou? Chita non, oh oh! Li pa yon fòk non. Pou mwen l son fòk. An twazyèmman, chak telefòn ki soti w ap achte yo ban mwen. Men sa k te rete men. Chak tenis ki soti w ap achte yo ban mwen. Kiyès ki mouri? E ou k konnen? M pa nan bagay chak mwa w ap fè makèt la. Chak 2 semèn makèt ap fèt isi a. Men Manitza, ou enposib machè. Kijan m enposib la? Ban m di w, lè m te fèk kwaze w, ou te dous, ou te saj, ou te. Mesye. Kilè w te begeye konsa? Gade figi mesye a non mezanmi. M pa konn sa k fè m te annafè avè l. Franchman. Kòm m te gen yon zanmi ban m rele l pou m wè si l a ede m nan ka sa. Oh, m te fèk tonbe sou la t ap rele m la. Alo Jay. Oh kòkòt kijan w ye? Ah madanm pwoblèm ou konnen kouzin mwen mete m deyò wi. Oh oh pwoblèm sa te gen avè l menm? M pa menm nan anyen a ti gason an menm, e pa kòlèg mwen li k ba ti gason an paske li te rankontre m nan wout la li te di m ale si m ba l yon akolad, m ba l yon akolad kounya kouzin nan vini l wè sa l mete m deyò pou granmèsi. Ah ah gad kijan m sezi. M tèt chaje. Èske w pa ka pran m pou m fè de twa jou lakay ou a? Ah ah m pa kwè manman ap asepte non madanm, dezole pou ou. Mande, mande. Di manman sa pou mwen silvouplè madanm. Se li m gen, se sou sèl ou menm èske. Non, non, mwen p ap aksepte. Fè sa pou mwen non madanm, silvouplè. Alo? Alo, alo? Alo? Bondye. Kisa m tonbe la? Se sou sa m soufri, Rosalina. Espwa m te ye kounye a gade. Tifi a tou ret kay moun l ap fè pè jounen epi l te bezwen vin ret la. Gras li bezwen vin gate wi. Epi tou mwen pa t ap pran l la tou. Mwen pa chache youn nan nèg li yo ba l kote pou l rete. Zanmi cheri, jan m te zanmi tifi a men kounye a m nan pwoblèm pou m ap rele l pou l rakwoche apèl nan figi m, ou pa ka fè zanmi vre. M pa ka rete la non, m pral chache yon kote m dòmi nan sou wout la sou yon pakèt tou m pa konnen. Pitit gason m! Gade papa! Kote w ye la? Vini m pale w, pitit gason m. Papa, kòman w ye la? Pitit gason m, vini m pale w. Pale, pale, pale avè m non. Vin chita la m pale w. Vin. Kòman w ye la papa? M pa tann ou, m ta fè yon bagay dèyè. Non, mwen, pale avè m non. Pitit gason m, pandan m kouche la, m ap reflechi ta de bagay lè m te jèn gason. Ou konnen lè m te jèn gason, nan ti vagabondaj mwen, mwen te arive fè yon pitit deyò, yon pitit fi. Bon, li menm, m pa t gen chans pou m te antre l. Men ou menm, ou te nan men m, mwen te gen chans pou m te antre w. Sa vle di, nan moman la, nou nan yon gwo peyi, n ap byen viv. Bon, m vin ap panse a pitit mwen an, pitit fi m nan ki deyò a, byenke manman l pa t vle ban mwen l. Ou konprann? Manman l pa t vle ban mwen l poutèt ou menm. Men papa, sa k pase menm? Esplike m, m ta renmen konnen. Men pitit mwen, ban m di w. Se pa rapò de ou menm ki fè jounen jodi a, pitit fi m nan pa bò kote m. Men, sa k fè m oblije di pa rapò de ou menm, fanmi pa l yo pa t dakò pou m gen lòt pitit deyò. Ou konnen, moun sa yo, sa vle di depi ke w gen lòt pitit deyò, ou p ap pran swen lòt pitit yo a. Bon, mwen menm m te vin arive, se ou menm ki te anba pye m, mwen te vin arive vwayaje ansanm avè w. Bon, kounye a aktyèlman la, n ap viv nan yon gwo peyi. Ou konnen nan tan lontan an, mwen sa m te konn fè yo, m pa ka fè yo ankò. M kòmanse pran laj. Sa vle di, gen de bagay kounye a se mwen ki ka fè yo, paske mwen jèn. Sa vle di ou kòmanse ap antre nan granmoun, ou konprann? Sèl sa m ta renmen w fè pou mwen, parapò m te tande fanmi pa l yo te gen pou yo te voye l Chili, m pa konnen si yo voye l Chili. Jis mwen gen ti foto yo la, m ap ba ou yo, m ap moutre w li, epi ou menm w ava chache kote l ye. Se sa, paske e sè m li ye, m ta renmen konn, m ta renmen konn sè m nan. So, e sè m li ye, so w konprann papa. Papa ou konnen m gen anpil byen, tout byen sa yo, tout se pou ou yo ye. Men jis, m ta renmen w eseye pataje ansanm avè l. Li ta byen bon, li ta byen bon. M ta renmen pou n ap viv menm kote. Gad kòman n ap byen viv, nou gen machin, nou gen kay, epoutan ou pa janm konnen ki kote sè m nan ka ye, si l manje a, si l pa manje, èske w konprann? Men, se sa k fè m kouche sou kabann nan, m ap reflechi de pitit fi m nan, jis m di gade pitit gason m anba pye m, epi pitit fi m nan pa ka anba pye m. Sa pa dlo, eya, sa pa dlo de ti mamit. Sa, lè w gen espanyòl sou ou, se bon bagay, imajine lè w di hola, ou di sa vle di te amo, je t'aime. Hey, lòt sa bagay la se espanyòl nèt m pral pale wi, lè m desann Ayiti, pa gen moun k ap konprann mwen non. Gade, lè w di, buenos dias, sa vle di konsa, j'ai faim. Lè w di j'ai faim, mo sa k pi enpòtan wi, buenos dias, j'ai faim. Lè w ap di moun nan kòman w ye, ou di konsa, tengo hambre. Ah, ah, bagay, bon bagay nèt. Tengo hambre, bon bagay nèt, sa vle di la kòman w ye. Sa pa dlo, eya, sa pa dlo de ti mamit diri. Di bueno dias, bon bagay. Ey, mouche sa, ban m di w, depi dèyè m ap vin la m tande w ap di tenten, ki tenten sa yo w ap di la? Eh, sa, m pa konprann kounye a. Ey, ban m di w, e pa sou kanape m non ye. Leve, fou mouton sou chèz la. Bon, ba yo chaje pinèz. Fou mouton la. gen pinèz. E pè pou ta pi pou m chita. Ou kwè ou fou pinèz sou yo? Men, ou mye. Ou menm a Blekodo depi nou deyò a nou pa janm benyen n ap di nou benyen. Men a Blekodo pa ka, fò ban respè isi a. Mwen pa ban, epi e pa paske ou chanje kay la ki fè w konn afè w ye non. Ki respè? Ah, ou pa. Dayè m marye a mari m isi a, m gen dwa isi a. Ou gen mari tou? Eh, jan m ap pale la avè w, ou te di ou te bezwen jeran. Pito te ni pran kòman? Fou mwen deyò la m bezwen pale avè w, m bezwen w. W ap fè m chita? W ap fè m chita? Ou bezwen m, w pou fè m. Mwen granmoun isi a oubyen ou menm? Eksplike m. Menm, m pale avè w, m pa bezwen espanyòl la. Menm lè ou bezwen m, e lajan li met deyò wi. M pa nan bagay. Mwen t al chache w nan mòn nan sid pou m vin avè w? Oubyen ou menm ki t al chache m? Di m non. Menm avè w, kiyès ki plis sanble moun mòn? Ou wè ou plis sanble moun mòn, ou wè kanpe m? Ou menm nan Wè, kòm m tande mouche a di m lè l vini, n a pale, ou wè lè l vini m ap fè l fou deyò. M pa ka sipòte w nan kay isi a. Bon, bon, gade si w wè se pa ou k ap kite kay la. Mwen menm wi. An fè frekan avè m, m pa banm respè m isi a pou w wè se pa ou k ap kite kay la. Gade m Ok, ban m di w, ban m di w, m pa nou tout pale anpil sa yo. Kòm m te bezwen w. Kòm m tande ou menm a Blogodo a, lè nou pa jwenn manje, nou radada isi a, nou gonfle nou tout. Bon, ou pa konn fè manje pou m ta pale. Ou konn fè manje? Lè w fè manje, e je m fèmen m manje tèlman bagay la pa gen gou. Lè m manje, e je m fèmen wi. Kòm ban m di w, ou di l pa gen gou, chita m pale avè w. M bezwen w seryezman, chita m pale avè w! Sa menm, pa paske pye m fè m mal, m chita. M chita. Mete kaka isi a, ou menm ki dirije isi a oubyen mwen menm? Di m non! Mwen menm, bon m bezwen di w isi a e mwen peye l wi. Sèlman m pa travay pou m bay kòb la, men isi a e mwen peye. Vwala ou pa travay. E mari m k ap travay pou l okipe nou de epav m gen isi a. Se sa. E toutan ou toujou ap di m, papa, èske ou pa gen pitit deyò? M te toujou pè pou m te di w sa. Bon, jodi a, m deside di w sa. Kòm m wè ou gen gran, ou gran, ou gen konprann kounye a la, m kwè. Ou konnen gen de bagay ke ou pap ka fè yo, se mwen ki pral fè yo kounye a. Sa vle di, m oblije mete kò m deyò pou m te ka jwenn kote, ki kote sè m nan ye. Imajine w, gad kòman m ap byen viv, bagay sa yo, si w konprann m gen lajan, bagay sa yo. So, tout sa m ta renmen, m ta renmen jwenn sè m nan, paske san sè m nan, anfen, gen moun k ap byen viv. Bon, m pa konn sa pou m fè, papa, m pa konn, e pou di m sa pou m fè. Pitit mwen, sèl sa m ta renmen w fè pou mwen. M ap ba w ti foto yo, ou menm, w a debouye w, w a chache konn kot sè w ye. Pa gen pwoblèm, papa. Paske mwen menm, m gentan pran laj, gen de bagay m pa ka fè, m pa ka al nan pede pran avyon pou m vwayaje. Ou konnen m se yon moun ki deja pè avyon. M pa ka vwayaje. Men papa, papa, banm di w bagay papa, ou te cho tou papa. Ah, m pap ba w manti. Nan jèn mwen, pitit gason m, m te move wi. Papa, papa, m pap ba w manti, m genlè pral pi rèd pase w. Non, m pa vle w pran bò kote m non, pase si w pran bò kote m, ou ka gen plizyè deyò wi. Se sa k fè, pitit fi m nan pa anba pye m. Ok, papa, M pa ta renmen w swiv pye m non. Ok, papa. Pase ou konnen yon bèl leson li ye, pitit gason m. Yon sèl bagay, chache konn kote pitit la ye. Pa gen pwoblèm, papa. Men sa m pral fè, m pral mete kò m deyò pou m te ka konn sa pou m fè. Paske sè m nan fò m jwenn li. Depi m jwenn li papa, jou sa n ap fè yon bèl fèt papa. Sa w di? E papa? M ale papa. Ok pitit gason. Anben papa m deyò wi la. Anben m ap fè w repoze m pitit gason. Anben repoze w papa. Anben ok. Men m ale papa. Anben pa gen pwoblèm pitit gason. Sa k m ap fè w konnen papa. M ap rele w papa. Pa lage kò w nan lari a non pitit gason. Non papa m ap tou. Anben ok pitit gason. M ap fè w repoze m. Pa gen pwoblèm papa. Ok pitit gason. Ay. Ay kò se ti granmoun nan pa bon. Bezwen m li bezwen m. Gade de kaka m fout di w retire Zigou sou sa ou fout sou kanape a. La sa yo español la tengo hambre. Ay, yo pa konprann. Mwen lo kòman ou pa konprann? Tengo hambre signifie kòman? Español kokorat ou a yo kite l deyò a mwen pa antre isi avè l. Epi madanm m prese sa sa fè menm nan. Kòm ou menm a blogodo la m te wè ki soufri pou manje lè nou bezwen manje nou wong nou sesi et tout bagay la yo kòm m te bezwen yon bòn la si w ka vin a yon bòn la li t ap byen bon pou ou menm a blogodo la. Kreyòl ou a mal pase. A vle di ou vrèman al chache bourbon pou ou? Non, ou ta pri m. E ou bezwen vale wi, ou pou al chache bòn nan. Se mwen bezwen manje, ebyen, se mwen bezwen manje. Se mwen bezwen. Menm si pou m ta sòti la, ou wè, chak mwa w ap peye m siyati mon fwa. Ebyen, nan lajan w ap peye bourbon nan m sipoze gen ladan tou. Epi w ap peye m. Ebyen, ou k responsab isi a, di m nan ke bi a. Ou konnen. Oubyen mwen menm ki vin avè w. Ki vin avè m, men ban m di w. Menm zòt nan menm fanmi avè w, ou wè n sanble? Nou pa sanble menm, ou wè. M al pran nan men manman m, m te wè tout kokobe, m al pran nan men manman m, m vin repare w kounye a w ap vin derespekte m isi a. Men m pa konnen m gen manman e nan makèt yo t achte m wi. Epi m mouri la wi.